Salut guys, mwen kontan retwouve nou jodi a. Map di mèsi a chak grenn moun ki pral banm yon ti tan pou gade videyo sa. Please pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan, like videyo sa epi kite yon kòmantè guys. Jodi a se yon prank m pral fè guys. M pa konn kòman prank la pral pase. Mwen, m pa bezwen bagay la vre. M pran pòz m di Willy pou l al achte yon chiklèt mwen deyò a pou m ka fè yon prank sou li. E prank lan kisa l ye? M pral di l konsa ke jan bagay yo ye a m pa ka sipòte ankò pou l degaje l pou l voye m Ayiti, pou l voye m nan peyi m guys. Li pa al achte l, l ap vini talè, ban m kou gentan kouri sere kamera a pou n ka wè kòman sa pral pase. Ok guys, ret branche, n ap wè talè. Li gentan vini. Li pot chiklèt la pou mwen, li gentan vini. Li deja devan. Gentan sere kamera. M pral kouri sou kabann nan. M pral kouri sou kabann nan. Epi m pral rele pou n kòmanse gade ret branche. Ok guys, m pa konn si sa ap byen pase, m pa konn si sa ap byen pase. Antouka, ret branche ok guys. Willy m pale w. Willy. Bebe. Afè w. M pale w. Vin non. Ou pa pran mwen m okipe. Kisa w ap fè posib? Sa m ap fè? Sa w pa fè a li menm. Ayo ou pran limyè ou met limyè la vre. Kite limyè a non pitit. Ou te pase van mwen. Van, m ap etèn limyè a. Vini, vini kouche. Vini, vini sa m di w la. Poukisa w rantre sou mwen konsa? A mwen. Mwen kouche byen non. Ban m kouche. Avanse. An va avèk chiklèt la. Pa gen kou kim savon, an m fè bay sa. E ou nan te rele m non? M pa di sa non. Apa m ap manje kanmenm. Ouvè bouch ou mwen. Mwen pa pran sant vye chiklèt sa. Yon sant ki yon savon. Ah, yo fè l pou moun ki gen movèz alèn, moun ki gen fwa pouri. Ok. E talè a m t ap pale ansanm avèk Besin nan deyò a. Li di m konsa, gen machin ki ale Ayiti. M p ap rete ankò. M p ap rete isit ankò. M pral voye m ale. Ay. Ou prale? Ou konnen pa gen kòb pou mwen prale. Ou konnen ou konn jwenn kòb pou ede m. Ou jwenn kòb pou mwen. Mwen pa jwenn kòb prete nan moman an. Men m pa vle menm, m pa anvi ret isi ankò. Kè m pa anpè. Kè m pa anpè, m ap. M pa anvi rete ankò. Si w te ka jwenn kòb pou voye m ale, serye m ta prale. Men se ou konnen pa gen kòb nan moman. Tann bagay la fini. Mwen vini kot machin sa fèk al Ayiti a. Kot Besin nan ale pou tann machin nan Ayiti. Bon, li di m li prale lòt semèn. Li pral lòt semèn. Te gon patnè ki rete anba a, ki rete nan abitasyon anba a, l ale. L al Ayiti avan yè, yè l rive lakay li. Apye. Kòman apye a? Non, si w pral apye, m ap pran w, non. Ou mèt, bon, menm mwen, m ap ede w ranje bagay yo. Ok. Si w pral apye, menm mwen, m ap ede w ranje bagay yo. Lè m t ap vin jwenn ou isit la, apye m te vin? Ay, ou konn pa gen machin, m tande w ap di m ou gen machin deja. Pa konn ki. Cheri, ban m di w, gen machin, ok? Gen machin. Pa gen machin ki sot bò isi a. Ki pral Ayiti, cheri, epi pa gen machin ki fè bò isi a, pa vre? Cheri, genyen. Bon, m di w gen yon moun ki ale Ayiti ou lòpè. M di w kòman l ale, a pye l ale. Li pa okenn ale a pye. Oh, oh. Li, kous la peye, kous la koute l 50 dola ameriken. Wi, non, m di w m prale nan peyi m, w ap gade m. E do isit m te fèt. Isit m te fèt, isit m te leve. Mwen m pa di w pa ale non. Ou pou pral a pye. Mwen ta ale. Mwen m bezwen ale nan peyi m, m bezwen al nan peyi m, m al lakay m, m al wè manman m ansanm avèk papa m. M vin depeyizan yon kote. M depeyizan yon kote, m pa ka wè fanmi m, m pa ka wè bagay lè fini. Enben, ouvè bouch ou pou pale non, ou la hum hum hum. Enben cheri, w ap tann lè m ka voye w ale pou m voye w ale. Kòman pou m tann lè w voye m ale a? Enben, kisa w vle m fè la menm? Sa w vle m fè? M bezwen ale mwen menm, m bezwen al nan peyi m mwen menm. Fout voye m nan peyi m. E pou sa w te rele m nan? M okipe m ap fè yon bagay byen serye ou rele m. Sa w t ap regle a avèk sa m di w la kiyès ki pi enpòtan? Kisa w di m? Ou pa di m anyen. E ou pa vle voye m ale, m ap kite avè w. M ap kite, m ap kite w. M ap kite w la, ou p ap konn si m moute, si m desann. Pa voye m ale bro. M nan radòt avè w. M te mèt al apye, sa pa gade w. Sa pa mele w, sa pa fè w mal. Depi m al lakay mwen, e lakay mwen m bezwen ale. M vin chita nan yon peyi, yon vye maladi ap bay pwoblèm. Tout moun, tout moun ap chache wout peyi yo, ou menm ou chita kè pòpòz, kè w byen poze, e kòmsi e nan peyi, wout peyi yo, ou menm ou chita kè pòpòz, kè w byen poze, e kòmsi e nan peyi w ou te ye. Mwen menm m pa nan peyi m, m pa alèz. Ki kote maladi a parèt? M pa bezwen konnen. Ou konnen trè byen maladi a isi. Pa di m o, o, si, si m te. Li pa Ayiti? M pa bezwen konnen. Li mèt nan peyi m, m ap mouri nan peyi m, m p ap mouri nan peyi moun mwen menm. M pral mouri nan peyi m. Dayè m fè yon pakèt tan. Ou gen dwa gentan mouri nan wout. Zafè m mouri nan wout, m mouri nan wout. M konnen m te mouri, m te mouri pandan m pral nan peyi m. Lè sa nanm mwen ap repoze anpè wi. Griyen dan w. Mwen m di w pou voye m nan peyi m. Mwen chak lè m di w voye m nan peyi m, e dan w ap griyen. Ki kote w sere kamera? Ki kamera sa? Ou fè prank sa sou mwen. Hein? Kot kamera? Ay ay ay! Alo Willy! Ay guys, gade eta tèt mwen Loud vle fè prank sou mwen mesye. Loud sa anraje. E m sispèk li tout lè l ap di. M sispèk ou depi talè. Ou mèt di Team Willy. Ah, prank lan mal pase. Ou mèt di Team Willy. Ou mèt di Team Willy. Antouka, ou te kòmanse pran, ou te kòmanse kwè poukisa m di Team Willy a. Ou mèt di Team Willy. An m pran telefòn nan pou ou pou di Team Willy. Men jan tèt mwen ye a, m pap kite fanatik yo wè tèt mwen. Oh, m pap kite fanatik wè tèt ou. Guys, gade eta tèt mwen ye. Loud vle pou l fè prank sou mwen. E mwen menm, m pa pran nan prank konsa konsa non mwen. Mwen di Team Willy. Di Team Willy. Kite m ak Team Willy w la. Ou t ap fè prank pou m di Team Willy a. Guys, team kiyès li ye la? Prank la pa byen pase paske m gentan dekouvri son prank li ye guys. Ay pran non, kòm e ou k t ap fè l, ou mèt pran l. Di Team Willy. Kite m. Ou t ap fè prank pou m di Team Willy a. Ou t ap ri m. E mwen m p ap di Team Loud pase prank konsa. Team Willy l ye tonton. Di Team Willy cheri. Kite m. W anvi al Ayiti? Antouka m fè prank lan vre men m anvi al nan peyi m vre papa. Fèmen kamera. Di Team Willy. Poukisa pou m di Team Willy a? Ou ta fè prank? M pa ta fè prank men prank lan vire kòmsi e mwen ki ta fè l. Di Team Willy. Kite m. Sa w vle, ou vle m di Team Loud? Klaro. Team Loud. M fè w kado l. E mwen ki ta fè, e mwen ki fè, e mwen menm ki fè intro. Sa nou wè guys. E mwen menm ki fè intro m, se mwen menm ki sere kamera. E chak fwa w ap di m al achte bagay pou ou deyò. Sere kòm ou pa, m pa parèt nan kamera. M wè w vle pran kamera a pou kont ou a. W ap di m al achte bagay pou ou deyò byen serye. Ay sa ka, bagay sa pa byen pase, e vre kè m cho wi. M fè tout efò sa pou granmesi guys. M voye l al achte chiklèt, m pa menm te bezwen bagay la menm. M voye l al achte poutèt pou m ka gentan fè intro pou m sere kamera. Limyè sa w pa vle kite etèn la. Limyè w pa vle etèn. Non m sispèk. Ah. Sa raz menn. M fè tout efò sa yo pou granmesi. Antouka. Menm ke l mal pase m ap poste l. Manti m ap siprime l m p ap poste l. Okipe l guys. Prank la pral sou YouTube pou yo wè kòman Willy fò, Willy pa pran nan prank. Antouka guys, m ap di nou mèsi paske m ap di w mèsi paske w te gade videyo sa. Pa bliye pataje prank sa ansanm avèk tout fanmi w, tout zanmi w. Voye yo vin abòne ansanm avèk chanèl la. Abòne ansanm avèk chanèl la guys. M te pare pou m te pote yon bèl bagay pou nou, yon bon bagay pou nou men malerezman sa pa pase byen, l pase mal. Antouka guys, a tout sa m ap toujou panse pou m ka pote yon lòt bagay pou nou. M pwomèt nou sa guys. Mwen pwomèt nou sa guys. Fò m pran l kanmenm! Fò m pran l kanmenm guys. Ret branche. Baw!